Gras e pè Bondye avè w. Jodi a mwen vin ba w yon konsèy kòm kretyen. Konsèy ke m ap ba ou se ke mwen toujou pataje anpil lòt bagay avèk ou sou sa Bondye gen pou akonpli nan lavi w kòm pwomès, sou sa Bondye gen pou fè pou ou, e nan sa w ap tann, nan sa ke w espere, nan pwomès ke Bondye te fè w. Men jodi a m vin di w yon lòt bagay. E sa m vle di w la, m swete w ouvri zòrèy ou e konprann li, pratike l. Anpil fwa, nou sèlman ap mande Bondye tout lajounen. Nou jis ap mande Bondye tout lajounen. Tout lajounen, n ap mande, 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 mande. Nou pa janm rann kont ke nou resevwa anpil bagay nan men Bondye deja. Ebyen, mwen vle pataje konsèy sa avè w pou m di w ke sispann mande sèlman. Sispann mande sèlman. Gen moman nan lavi ou bezwen aprann a remèsye. Ou bezwen aprann a chita, obsève, panse, respire, epi pou di Bondye, mèsi pou tout bagay. Mèsi pou lavi ke w ban mwen. Mèsi pou lasante ke w ban mwen. Mèsi paske ou fè pitit mwen an bòn sante. Mèsi paske ou fè mari m an bòn sante. Mèsi paske ou kenbe madanm mwen an bòn sante. Mèsi paske ou kenbe manman m an bòn sante. Mèsi paske ou kenbe frè m, sè m yo, papa m, manman m, tout an bòn sante, fanmi mwen, moun pwòch mwen, tout an bòn sante. Li enpòtan pou aprann remèsye. Petèt se sèl ou menm nan fanmi w ki jwenn chans fè sa. Tout lòt moun yo se mande oubyen y ap reklame, ap di Bondye pa janm fè anyen pou yo, oubyen menm Bondye sa pa menm egziste paske yo pa janm benefisye anyen. Ebyen, mwen aprann ou sa. Li enpòtan pou aprann a remèsye Bondye. Pou aprann a di Bondye mèsi pou tout bagay. Èske w te konnen pafwa lè w remèsye ou resevwa plis? M sonje m te gen yon matant mwen, a chak fwa lè w parèt lakay li, l ap manje, li met, li ba w yon ti kal manje. Chak fwa w di mèsi matant, li ba w ankò. Chak fwa w di mèsi matant, li ba w ankò. Donk, lè w remèsye sa aprann, sa pèmèt ou benefisye plis davantaj. Aprann a remèsye Bondye. Lè w remèsye, sa pèmèt ou, sa pèmèt moun konprann ou ke ou se yon moun ki rekonesan. Bondye ap wè ou se yon moun ki rekonesan, ou se yon moun ki pa engra, ou se yon moun ki konpreyansif, ki konprann lè w resevwa e ou dwe remèsye. Pa gon moun ki pa benefisye anyen de Dye. Pa gon moun ki pa gon bagay Bondye fè pou li. Bondye fè anpil pou ou, petèt ou ka pa janm rann kont sa. M swete w aprann di Bondye mèsi nan tout sitiyasyon. Ke gras e pè Bondye avè w.